Salut tout moun, se Football Total. Jodi an nou vin avèk yon nouvo videyo. Jiskavan nou kòmanse, nou vin nan yon ti kesyon. Nan konbyen klèb Neymar jwe deja? Nou kapab reponn nou nan kòmantè yo, nan fen videyo a n ap ba w repons yo. E pa bliye abone a chanèl la epi like videyo. N ap kòmanse. Nimewo 1, Èske w te konnen Neymar te manke pèdi lavi l ak laj 1 an sèlman nan yon aksidan machin? Erezman Neymar ak papa l te soti vivan. Nimewo 2, Èske w te konnen idòl Neymar se Robinho? E wi, e l te konn menm al nan sant antrènman Santos la pou l wè Robinho k ap jwe. E mwen fè yon videyo sou Robinho, nou kapab al gade l nan i sa ki afiche anlè a. Men tou li se yon gran fan ajanten an Messi. E lè l te vin nan Barca l te fòme yon bon triyo ak Messi ak Suarez. San n pa bliye ke triyo sa te pran Lig dè Chanpyon an 2015. E Messi te pran senkyèm balon dò l an 2015. Avanti sa ta pral kanpe an 2017 lòske Neymar te anonse siyati li nan ekip Paris. Jiske pou l ka retire kò l anba Messi. Men, ale l nan Paris pa t tèlman bon pou li koz blesi li yo e siyati Kylian Mbappé nan ekip Paris an. Nimewo 3, Èske w konnen Neymar te ka siyen pou Real? M t ap byen renmen wè Neymar nan Real, koz li t ap fòme yon bon duo ak Cristiano. Lè l te gen 13 an, Real te gentan wè Neymar kòm yon pepit. Li te menm vini nan vil Madrid lan pou l pase tès. Men nan dènye moman, Santos, klèb Neymar t ap evolye a vin kont transfè la, ki fè ke l pa t vin nan Real. Nimewo 4, Èske w te konnen premye ekip ewopeyen ki te fè yon òf pou Neymar se West Ham? An 2010, yo te fè yon òf 12,5 milyon pou Neymar, men kòb sa te twò piti pou Santos, klèb Neymar t ap evolye a. Èske w te konnen ak sèlman 20 tan Neymar te gentan enskri santyèm gòl li an pwofesyonèl e li te make plis ke 40 gòl pou Brezil lè l te gen 22 zan? Pou enfo, Ronaldo brezilyen an te enskri karantyèm gòl li pou seleksyon Brezil lan lè l te gen 25, Romario 31 an, e Zico 29 an. Sèl jwè ki fè mye ke Neymar se lejand Brezil lan Pelé. Videyo a ki kanpe la, si nou te renmen videyo a nou kapab al abone epi like videyo a. Nou kapab peze videyo sa yo ki parèt sou ekran pou nou kapab jwenn plis videyo.